Nou kwè ke se yon gwo jou n ap inogire jodi a e premye mo a m ap adrese l a nou menm, travayè laprès yo, ki fè nou devwa de vin apiye ministè lanviwònman nan inogirasyon semèn sa a, pou m pa di nan inogirasyon mwa anviwònman an ki se mwa jen. Nan semèn sa a, nou gen plizyè evenman n ap selebre. N ap selebre 30 an degzistans ministè lanviwònman e n ap selebre le 5 jen pwochen jounen mondyal lanviwònman ki ap fèt sou tèm An nou batay kont dechè plastik. Se tèm mondyal la e li kadre avèk sa ministè de lanviwònman ap pwone. Semèn sa a, li separe an plizyè moso. Jodi lendi an rive jous mèkredi, nou gen sa nou rele 3 jounen pòt louvri. Se yon fwa anviwònman kote ministè a deside ouvri kay la bay popilasyon an atravè nou menm reprezantan laprès yo e atravè vizitè k ap vin wè nou. Sa sa vle di ouvri pòt nou bay kominote a? Nan tèt anpil moun, kou w di ministè de lanviwònman, ou panse ranmase fatra, ou panse plante pye bwa. Ministè lanviwònman pa sa sèlman. Semèn sa a, se pral okazyon pou laprès la ale pi fon, al dekouvri tout kantite tematik ministè lanviwònman gen sou responsablite l pou l travay ladan yo. Se sa k fè, minis anviwònman an, Moïse Fils Jean Pierre, dakò avèk direksyon jeneral la pou nou òganize 3 jounen pòt ouvèt sa yo. Maten an l te la bonè, men l te twò bonè pa rapò a lè nou menm n ap rive. Li mande m motive absans li, men jedi pwochen, si n ap la, n ap gen chans pale a minis lan, poze l kesyon, l ap pran lapawòl sou evenman an. Donk, 3 jounen sa yo ap pèmèt tout sa nou genyen kòm antite nan ministè a prezante istwa yo, prezante sa y ap fè. Donk, 3 jou sa a, se pral lokazyon pou n konnen ki sa ministè a ap regle kòm antite. Li, se vre, li gen yon direksyon jeneral otonòm ki sou kesyon kolèk e jesyon dechè solid. M ap pale de SNGRS ki ta dwe prezan avè nou la a, menm si yo poko rive. Nou genyen direksyon k ap okipe de plante pyebwa. Nou gen direksyon k ap okipe de konsèvasyon ak pwoteksyon byodivèsite. Nou gen direksyon k ap okipe de kesyon chanjman klimatik, eksetera. Donk, se nan semèn nan n ap gen opòtinite pale a responsab direksyon sa yo pou konprann. Donk, maten an la, nou inogire semèn nan, nou inogire mwa lanviwònman an e jedi pwochen le 5, n ap fè yon doub selebrasyon ki se Jounen mondyal anviwònman an epi n ap sonje 30 an depi ministè sa a kreye, kote n ap chwazi onore laplipa nan ansyen minis ki te patisipe nan konstriksyon zèv sa a.